Monchè, isit lan la, nou gen mòn sa la. Sa vle di pou yon nèg chofè la, fò n wè sa ou ka bay la. Pou nou yon nèg chofè. Monchè, gen nèg ki soti Gwey, ki di monchè, la, sa pa anyen l ye pou li. Ebyen frè m nan, fò w apwouve w la pou n wè sa w ka bay. Hoo, men kijan sa te ye, kijan sa te ye, di nou. Monchè, isit lan la Kap Kann la frè m nan, gon mòn la. Fò n ap gade pou n wè mòn nan la. Mòn nan pa fasil. Ou konprann? Mòn nan pa fasil. Pou moute mòn nan, monchè, fò gen chofè nan chofè w pou moute mòn nan. Sa vle di w ap tann moun pou monte mòn nan. M ap tann moun toujou pou monte mòn nan. Kiyès ou ka envite konsa? Di nou non. Monchè, alò m ap envite plizyè nèg Bidja Playboy, Igwe tou, kèlkeswa Otrabanda, kèlkeswa kote nèg la ye a, m ap ka envite l. Di nou non, kijan eksperyans lan te ye? Monchè, se pa bagay fasil. Eksperyans lan se pa yon bagay ki fasil pou nèg monte mòn nan. Trè difisil, fò nèg gen anpil eksperyans nan moto. Konprann mwen, fò konn klòtch ou. E li pa mande anpil gaz. Se sofman, fò gen eksperyans nan moto. Fò abitye avèk mòn depi Ayiti, ou konn sa m ap di w la. E pou arive monte mòn sa. Ke m ta swete chak nèg fè yon eksperyans ladan. E se la n ap wè ke kòman mòn nan pa fasil. Paske se pa di pou yo di w fòk ou vin eseye. Etan ke w sou moto, tèlman l pa fasil, ou bouke, se kòmsi w t ap mache apye. Ke m swete ke tout nèg vin pase nan mòn nan, vin eseye pou kapab pran plis eksperyans. E lè sa w ap gen plis talan, avanse nan moto toujou. Mèsi. Tchao. Anfòm. Bidjo TV remèsye w. Ok. Jan m wè mòn nan ye la, mòn nan pa fasil. M panse mòn nan te pi fasil, men nan fason m ap gade la menn, m wè mòn nan pa twò fasil non. E de tout fason, nèg ki konnen w gen grenn nan ou menm, se vin pwouve w la pou nou wè kisa w ka bay. E kisa ou di kapab di m avèk Rony ki pran mòn nan plizyè fwa la? Bon, mwen swete Rony bòn chans epi Rony, m bay misye yon gwo respè poutèt m wè misye moute mòn nan plizyè fwa. Èske ou pa gen nèg ou konnen tou ou ka di yo monchè vin la nan challenge lan, vin nan mòn nan pou yo ka defann tèt yo? M ap envite plizyè nèg, zanmi m gen yo m ap envite yo epi pou m wè kisa nèg yo ka bay la. Ok, ok. Bidjo TV remèsye w. Ok, mèsi. Jan n ap swiv li la e tout fanatik Bidjo TV yo, nou la nan yon spektak kote jèn yo deplase, yo vin fè yon ti vire tounen, yon challenge pou nou wè kiyès ki kapab monte epi desann mòn nan. Jan w ap gade inisyativ la. But mwen menm, mwen eseye a maintes reprises, mwen rive nan mitan wout, mwen tonbe. Waw, lè m te fenk ta gade, m di waw, m kapab, men gade nan je avèk monte a se yon lòt bagay. Fè eksperyans lan se pa menm bagay. Mwen menm mwen fè l apye, but se tankou yon moun k ap fè yon kous. Bagay la pa fasil, jan jarèt mwen fèb, mwen rive yon kote monchè mwen deziste, m pa kapab ankò. Mwen eseye pandan 2 fwa, mwen rive a mwatye wout, mwen tonbe. Mwen di nou chak k ap swiv nou la, si w gen moto ou konnen ou bon sou ponyèt ou vin patisipe. Bidjo TV la, li patou avèk nou, kèlkeswa kote nou ye n ap fè vire won an pou n montre nou kijan Ayisyen yo deyò, kijan yo pase tan yo, kijan yo defann yo, kijan ki pou di monchè, mwen se yon chofè moto, mwen kapab. Ou menm ou se yon chofè moto kapab, w ap swiv nou la tout kote. La a nou nan yon pwovens, nou la nou kapab jwenn gen plizyè ti kay nan anviwon an. Sa se yon twonson ki t ap fèt. Nou egzakteman nan zòn Kap Kana. Ok. Nou egzakteman nan zòn Kap Kana. Si n ap swiv nou lè la, la se yon forè. Se yon forè, se gen ti kay pou moun k ap travay anba raje yo, pou yo kapab defann yo. N ap di nou rete konekte avèk chanèl Bidjo TV epi pa bliye ba nou yon like, ba nou yon kòmantè.